Istwa sa a reyèl wi. Pandan tout semèn nan, m ap swiv sou rezo sosyo a. Se sa ki okipe plas nan deba oubyen nan diskisyon anpil moun ap fè. E si mennaj ou chwazi ofri w bag pandan pwòp jou gradyasyon w, èske se yon bon bagay oubyen èske se yon move bagay? E men e deba sa vin soulve swit a yon sitwayen. Misye pase anviwon 4 oubyen 5 an depi l gen relasyon ansanm avèk yon demwazèl. Epi demwazèl la ta pral gradye. Se lè sa a misye chwazi pou l pote yon bag fè demwazèl la kado. Li chwazi ofri dam nan bag pandan ke l pote flè, l pote lòt bagay. Sa te choke anpil moun, sitou zanmi demwazèl la, yo estime ke se yon viziblite oubyen se yon limyè ke misye vin pran sou demwazèl la. Oubyen yo di misye vin pran frem. Se pou n montre ke dimansyon ke sosyete a rive, nan dimansyon ba kòmsi sosyete a rive, de moun ki renmen, ki gen yon vi a de, k ap viv lontan ansanm, epi nèg lan chwazi fè sa, chwazi fè jès la, gen moun ki choke pou sa, ki di se frem ke misye vin chèche. Men gen lòt moun ki wè l yon lòt jan. Gen lòt moun ki wè l yon lòt jan ki pa kritike patnè a paske se lanmou. M toujou di n sa, se pa tout bagay nou menm nou fè pou nou vle pou tout moun gen menm reyaksyon an avèk nou. E se sa anpil Ayisyen pa gen lakay yo. Espri de tolerans, kòmsi Ayisyen an pa gen sa ditou lakay li. Ayisyen toujou vle kòmsi tout sa li menm li fè, se li menm pou fè tou. Sa vle di fò w kopye l, fò w toujou ap kopye imaj lòt la. E poutan l pa konsa. Ou konprann? Li pa konsa. Nou tèlman rive nan yon dimansyon kote ke meskinri a se li menm ki prime pou nou. Se li menm kòmsi se sa n ap defann, ti bagay mesken. Si misye te pote yon gato oubyen yon plat pizza pou fanm nan, e lè sa a nou t ap estime ke misye pote yon gwo kado, misye pote yon gwo bagay pou fi a. Ou konprann? Misye renmen fi a. E lè sa a kòmsi nou ta pral bat bravo. Oubyen l te chwazi pote yon lòt kado kèlkonk. Yon bagay ke fi an te ka fin sèvi avè l epi li bliye l aprè. Men, yon nèg ki chwazi pote yon bag oubyen nèg la chwazi pote yon liv fè fi a kado, oubyen l chwazi pote yon objè de valè, sa vle di yon bagay. Sa vle di yon bagay. Donk, èske se yon move bagay oubyen se yon bon bagay si yon nèg chwazi pote bag bay mennaj li pandan jou gradyasyon l? Èske se yon move bagay? M pa kwè se yon move bagay. M kwè se yon bon bagay. Men, sa ka gen anpil siyifikasyon. Sa depan de entansyon moun nan. Sa depan de entansyon l. Souvan, li kapab konsidere tankou yon senbòl de fyète. Ok? Se moman pou montre moun nan ke w fyè de li. Paske, gradyasyon an se yonn nan etap enpòtan nan lavi tout moun. Pa tout moun ki gen chans k al lekòl ki gradye. Gen moun ki kòmanse pran fòmasyon an la epi l pa menm fini l menm. Men lè w wè moun nan chwazi envesti tan l kòmsi pou l aprann yon bagay. Lè w wè moun nan chwazi sakrifye somèy li, sakrifye jounen l pou l aprann yon bagay. Fò w fyè de li. Si w pa ka di byen, ou pa ka fè byen, ou pa di mal, oubyen ou pa fè mal. Ok. Donk, se kapab yon moman pou w montre moun nan ke w fyè de li. Ke nan etap li rive nan lavi a, etap ki pi enpòtan pou li, ou chwazi, ou fè l onè a jou sa. Ou pote bag la kòm yon senbòl, yon senbòl de fyète. Dezyèm sans li kapab genyen, li ka gen yon sans dangajman tou. Gen bagay k ap fèt oubyen ki vin pi enpòtan pou ou nan relasyon an. Gen moun ki bay bag pou montre yo vle relasyon an pi serye. Sa vle di, yo vle lyen yo soude plis. Yo vle bagay la vin pi serye, kòmsi gen bon koze k ap pale, gen bon bagay k ap di. Kounye a e pa refleksyon ti banben k ap fèt. Ok? Li pa toujou vle di fiyanse. Li pa toujou vle di kòmsi se fiyanse, ou konprann? Li pa toujou vle. Men pafwa, li ka vle di ke nou vle chanje direksyon relasyon an. Nou vle pran yon lòt etap. Nou vle pase a yon lòt vitès nan relasyon an. Ok. Twazyèm sans ke sa gen, se kòmsi se yon souvni espesyal. Sa vle di nan jou sa, gradyasyon an se, m te di n sa deja, e se moman ki pi enpòtan. Bag la ka senpleman yon kado pou make jou a. Kòmsi pou montre moun nan, chak fwa l wè bag sa, l ap sonje moman l t ap gradye, ke w te chwazi ofri l yon kado. Ok, yon kado ki parèt presye, ou konprann? E sa ap make non sèlman li menm, e l ap make ou menm tou. Men, e nan sitiyasyon sa yo, gen de reyaksyon kòmsi yon moun ka gen, gen reyaksyon ou ka gen. Tou depan de jan w santi w oubyen sa k ap travèse w. Ok. Gen kèk reyaksyon m panse ki nòmal ke w ka gen, tankou si moun nan fè w kado sa, premye bagay ou sipoze fè se remèsye moun nan. Ok. Remèsye l, di l mèsi. E montre l ke ou apresye jès la. E fòk gen senserite nan remèsiman an tou. Fò w sensè. Fò w montre l ke jès la li travèse w. E fò w degaje yon emosyon. Fò w degaje emosyon ki anndan w nan. Sa ki anndan w nan, se li menm pou w montre. Si w eksite, fò w montre l ke w eksite. Ok? Ou ka poze l kesyon tou. Ou ka di l poukisa l chwazi ba w bag la. Poukisa e moman sa l chwazi ba w bag la. Men e pa nan yon sans kòmsi ou pral monte sou li devan tout moun, ou pral poze l kesyon dwòl non. Ou ka toujou rele l cheri m kontan bagay sa yo, m renmen jès la men poukisa se moman sa w chwazi ban m li. Ou konprann? Avèk yon tandrès w ap pale a moun nan, ou konprann? N ap dyaloge ansanm. Ok? Ok? Donk, reyaksyon w se youn nan bagay ki enpòtan. E ou sipoze onèt ant reyaksyon w avèk santiman w. Si w kontan ak relasyon an, montre moun nan sa. Si w sezi, se nòmal tou. Ok? Si w sezi, sa ka nòmal. Youn nan bagay ou ka fè tou, ou ka di l ki kote ou vle pou l mete bag la. Li pa oblije, e pa moun nan ki pou oblije chwazi kote pou l mete bag la. Ok? Èske w la? Ou ka di l ki kote ou vle l mete bag la. Ok? Men m panse nan bon jènjan, nan ya gon ti pawòl pou l ap di w pandan l ap mete bag la. Paske tout sa yo pral ede w konprann si se jis kòmsi yon kado oubyen yon bagay ki pi serye. Donk, pou moun k ap pale, k ap di yon pakèt koze, m panse nou gen twòp bagay ki fè nou desann ba nan sosyete a. Nou gen twòp valè nou pèdi, nou gen twòp valè nou inyore k ap fè nou desann. Nou pa ka desann pi ba. Ok? Donk, menm nan relasyon moun ak moun, nou pa ka desann pi ba. Nou pa ka kontinye desann pi ba. Ann sispann ansanm avè jan de diskou sa yo, m panse yo p ap itil sitou ti jèn k ap grandi yo. Nou gen twòp hèn, nou gen twòp mal k ap travèse sosyete a, nou pa ka mennen yo nan lanmou oubyen nan relasyon moun ak moun.